Gade videyo sa avè m. Dènye update sou arestasyon Watson G a, se bèl e byen konfime ke yo arete Watson G lan èpòt Bahamas la pandan li ta prale an Ayiti. Rezon e yo arete l la, se paske li t ap transpòte 10,000 dola kach nan men l likid. Ebyen sa yo fè konnen, ou kapab transpòte 10,000 dola, 20,000 dola, jiska 30,000 dola likid, men fòk ou deklare l. Ebyen Watson G li menm li pa t konn sa oubyen pa erè li pa deklare l. Se la rezon pou lakèl vrèman yo kenbe misye pou envestigasyon. Se sa yon fanmi pwòch li ta fè konprann. Dakò? Men se 10,000 dola. Dakò? E n ap rete branche pou nou konnen vrèman, paske swivi yo ap fèt vrèman pou yo kapab libere misye daprè yon pwòch li. Men jiska mentnan anyen poko fèt, yo poko libere l. Aktyèlman la li nan detansyon vrèman nan peyi Bahamas. Ya, se konfime. Li nan detansyon vrèman nan peyi Bahamas. Jan nou wè l ekri la. Antoulèka, mwen swete tout demach yo fèt e tout swivi yo fèt vrèman pou li kapab vrèman libere. E daprè lè wi di, gen moun ki di yo pyeje misye paske yo te dèyè vrèman bòykote misye ou dimwens fè l pase en ti pè mal. Se la rezon pou lakèl vrèman yo fè l pote 10,000 dola. On pakèt pale anpil, ou konnen. Ayisyen toujou ap met pawòl pa yo. Dakò? Men n ap rete branche vrèman pou nou konnen rès swivi yo, èske misye ap jwenn liberasyon jodi a oubyen demen.